Kèt mesye! Manzè ban m randevou la. Kòm e la m konn vin abitye tann li. 8 è, gade lè l ye. M pa konnen sa manzè pral di m. On moun, tout tan se kòb, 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 kòb. M pa konn se sèlman kòb ki fè relasyon. Tann manzè la m konnen. Bonswa bebe. Bonswa. Oh, kòman sa? Nou la n ap kenbe. M pa konprann non. Ah, sa w pral konprann ankò la? Ou ban m randevou wi mwen, sa w genyen? Ou konnen, m vin kote w cheri kè m. Ou konn desanm nan rive? Desanm rive? Oh, tèt chaje. E finalman sa k pase, sa k genyen? Ou konnen m gen ti bagay pou m achte bebe. Ti bagay pou achte? An, ou mèt bon, afè w, ou ka achte afè w jan w vle, bon mwen menm sa m byen konn nan bagay konsa. Ti bagay pou achte. Sa vle di si w achte yon bagay mwen pou ba w otorizasyon? Non, kòb ou nan men w, granmoun, ou ka achte afè w. Kòman sa bebe? M pa konprann. Sa pou konprann ankò la? Ou konnen m pap travay, m pa nan anyen, men telefòn nan. De kisa w vle pale? De kisa w vle pale? De kisa w vle pale? Pou w ban m kòb! An, bon, pou m ba w kòb. Enben kounye a e labank mwen ye. Ban m di w, ou pa sonje sa w te fè m depi an janvye pase? Ou pa sonje m te di w tèl bagay pou w pa fè epi w fè l, ou pa sonje bagay sa a non? An. Di m, di m byen, kote w vle rive la menm? Kote w vle rive? Kote m vle rive? Èske tou pa sonje an mwa de fevriye, m te kite lakay la pou fè manje, lè m vini m jwenn w ap dòmi, m pa jwenn anyen fèt nan kay la? De kisa w ap pale la? Ou pa sonje bagay sa yo? E ane k pral chanje wi. Ane k pral chanje? Enben m gentan chanje depi avan ane a mwen menm. Antoulèka, wè si se pou bagay sa yo m konnen w te rele m, m pa t ap menm vini. Adje! Gad istwa manzè mesye. Kòmsi ou bezwen kòb pou desanm, pou fè kò w bèl, achte bagy, achte perik, achte tout bagay. Ou konn sa deja? Wi, m konnen yo, pa gen pwoblèm. Enben, men kisa m ap fè pou ou. Se yon bèl timoun ou ye. Ou chaje bagay sou ou, jan m wè w la, bon, petèt m pa konnen, men gen yon grenn bagay ou ka fè mwen, tande. Chèche yon lòt moun, men mwen menm pou desanm la m p ap ka kontinye. Men pou janvye a, ou ka toujou rele m, wi. Janvye si Dye ve, ou konprann, m ap toujou disponib, m ap toujou la, wi. Men pou desanm lan la, m p ap ka kontinye. Pou janvye, w a rele m tande cheri. W a rele m pou janvye.